Bonjou, bonswa, sa depan de lè w pral gade videyo sa. M ap pran ti tan pou m salye chak grenn fanatik mwen yo, chak zanmi m, chak frè m, fanmi m yo k ap gade videyo sa, k ap pran ti tan pou tande videyo sa. Nou di nou anpil mèsi paske nou pataje videyo yo, nou fè kòmantè, nou like. Mèsi anpil, anpil. Ke Bondye pwoteje nou, beni nou nan tout sa n ap fè. Sante nou mande Bondye, se sa nou mande Bondye depi Bondye ban nou sante, epi tout lòt bagay yo ap vini aprè. Men ti granmoun nou an, nou konnen ti granmoun nou an p ap pa la, fòk li ri, fòk nou souri. Ok! Videyo sa m chwazi fè l pou sè m yo k ap kite legliz. Pa fin di legliz, paske e pa tout moun ki legliz ki ap sèvi Bondye. Ou menm ki anndan legliz, ou menm ki pote yon bib nan men w, ki di se pitit Bondye, yon ti jèn ou ye, yon madan marye ou ye, fè kò w bèl, fè kò w fre, ok, depi w gon bout pèpè, ou pa bezwen yon rad ki vann 200 dola, ki vann 400 dola pou fè kò w fre menm jan ansanm avèk lòt yo. Ok, ou gen yon bout pèpè, ou lave, repase li, mete l sou. Nou wè vizaj mwen? Ou menm ki anndan legliz k ap sòti, ou santi w pa alèz, ou pral deyò a pou fè kò w bèl, ok. Mwen menm m pa pase anyen nan vizaj mwen, ou wè? Men ak kisa m sèvi? Yon ti poud, m gen yon ti plimo m. Krèm sa m gen m annik pase l nan vizaj mwen, nou wè. Gen moun ki mete lwil, m pa mete lwil ladan l, m senp, m pa achte l avèk lwil, m senp, m sèvi ansanm avèk li. Ok, sa k fè m fè videyo sa? Rezon se paske nou anndan legliz. N ap kite legliz pou nou pral deyò al fè kò nou bèl paske nou anndan, nou pa bèl, nou santi nou pa alèz. M pa kab sèvi yon gwo Bondye konsa. Epi pou m santi m pa alèz, m pa santi m nan po m paske m wè m gen yon zanmi k ap mete makiyaj, k ap mete cheve tonbe sou do yo. Epi mwen menm m pa mete li, m santi m pa byen ak kò m. Kòman pou m fè pase? Gade ti granmoun nou an, en. Gad kòman vizaj ti granmoun nou an. Lontan m te plen bouton nan vizaj mwen, kounye a n ap wè m gen tach. M pa care de yo. Ok. M pran ti poud mwen, m annik pran ti krèm. M pase. M pase ti krèm mwen. Wè m p ap menm pase anpil menm. Paske m pa bezwen sye, paske m p ap sòti. M pa bezwen pou sye. M pase l, nou wè vizaj la? Ok. Krèm nan pran nan cheve a. Ok, nou wè. M annik pase l. M pran ti poud mwen, nou pral wè. Kòman vizaj la pral vin pi fre, pi bèl, en. Pou m di m pa bèl, mezanmi, hum? Mezanmi, poukisa m bezwen ap pral mete? Nou konn sa m fè a? Meni, mezanmi fanatik mwen yo, frè m yo, sè m yo, menm k ap gade videyo sa, ou pa bezwen al deyò a pou fè kò a bèl, mezanmi, meni. Nou wè? Èske w wè m pa menm bezwen pase anpil menm? Nou wè? Ti Melani, nou wè? M pa konn, nou konn poud sa trè byen. Ok, nou wè? Meni mezanmi. Oh, gad jan vizaj la gentan vrèman bèl, vrèman bèl. Ou wè m annik trese ti cheve a la, malgre le mesye pa vle m penyen konsa. Li di rale yon ti chou fini, se kòmsi se yon alonj m te mete. Li pa dakò. Nou wè? Meni, nou wè vizaj la? Bon, e si m pran yon ti peny, m pran yon ti bwòs epi m pa bezwen nan mete bagay mezanmi. Ou wè? Tankou fòm rad sa, meni. Li tout, li konsa. Èske m bezwen mete l pou m dekole? Non, se yon granmoun m ye, men li. M sipoze mete l konsa. Nou wè? Soutyen m pa bezwen parèt. Paske se, m pa ka di m ap sèvi Bondye, epi lè m gade pou m deyò a menm jan ansanm avèk moun yo, lòt medam yo ki deyò a k ap vann tete, k ap dekole kò. Non! M vrèman pase ti poud la, m vrèman ok, m vrèman nòmal. M te kanpe l paske ti gason m nan te pase l t ap fè bri, m te oblije koupe l. En, mezanmi gade, gad kòman m ye, gad kòman ti granmoun nou an ye, mezanmi. Gade, poukisa m bezwen pou m nan sòti deyò, pou m al fè kò m bèl, sa vle di m pa bèl. Mezanmi, men ti granmoun nou an. Men ti granmoun nou an, gade kòman ti vizaj li byen bèl, ti kò l, tandiske m pa nan pase krèm, m pa nan pase anyen, ti krèm sa li m pase nan pye, m pase nan kò m, m fini, m pa nan mete lwil ladan l, paske gen moun ki met lwil la, pou fè, nou deja konprann. Mezanmi, frè m, sè m, Se pitit Bondye nou ye, nou pote yon Bib. Se pa se nou menm ki dwe ap di se kretyèn nou ye, se aksyon sa n ap fè kote nou pase yo sipoze wè se kretyèn nou ye, se pa nan bouch pou n ap di se kretyèn nou ye, pou n ap sòti deyò pou n ap wè met rad dekole, pou n ap met fo cheve, pou n santi nou anndan legliz nou pa alèz. Bon se anndan legliz la pou santi w pi byen, w an sekirite, ou santi w pi bèl, ou alèz ansanm ak kò w epi w ap kite legliz. Mezanmi, ti jèn mwen yo, ti granmoun nan vin ban nou ti konsèy sa, pa fè sa ankò. Pa fè l ankò pou n ap kite legliz, pou nou pral fè kò nou bèl deyò a, nou wè vizaj granmoun nou an, meli. E ti granmoun nou an. Meli, meli! Nou wè ti granmoun nou an, en? Mezanmi m pa pase anyen sou po m. Jan nou wè ti granmoun nou an. Mezanmi sè m yo, ann fè ti kò a bèl. Ann pa ale bezwen ale deyò a pou n fè kò a bèl, achte ti krèm nan, pase yon ti krèm ki pral avèk po, pase yon ti poud, paske gen moun ki anndan legliz menm poud yo pa pase. Non m p ap pran sa nan men w. Se pa kretyèn nan ki di w pa pase poud, se pa Bondye ki di w pa pase ti poud la nan vizaj ou. Ou gen dwa pa pral fè sousi, al fè sesi, fè sela, pase fa, non. Men ti poud ou, ou ka pase ti poud lè w gen ti plimo, ou ka pase l. Plimo Ayiti, men ni. Ou kapab pase l. Gon lè m te mete yon alonj, gon frè ki te di m konsa, yon bagay m te fè, ou te ka fè yon bon kretyèn wi, men pou alonj lan k nan tèt ou a pou videyo a pa twò long, m ap gentan fin ban nou pawòl la. Pou alonj lan k nan tèt ou a ou p ap ka sèvi Bondye, tande sè m. Ebyen, sè m yo, pran ti konsèy nou, tande, swiv pawòl Bondye paske depi w ap sèvi Bondye ou p ap sòti wont, ou p ap sòti wont, wont, epi ènmi an, l ap wè w se kòmsi l pa wè w, li pa wè w. Ebyen mèsi paske nou chwazi tande m, nou chwazi pran ti konsèy sa, mete l an pratik, sè m yo, pa kite legliz nou pou n ale deyò, ok. Pataje videyo a bay yon lòt sè, bay yon lòt sè, bay yon lòt sè, bay yon lòt sè, ok. Bye bye, bizou nan lòt videyo. Mwah.